Sove lavi timoun yo, se sove lavni Ayiti. Pandan lari yo plen bri bal, pandan mizè ak laperèz fin anvayi chak katye, pandan plizyè timoun ap dòmi atè sanzespwa, nou pa ka rete bra kwaze san fè anyen. Paske timoun Ayiti yo ap kriye, men èske nou ka tande yo? Gen timoun ki pa janm antre lekòl. Pandan lòt yo ap dòmi ak grangou, gen sa k ap viv anba menas san paran pou pwoteje yo. Gen jèn ki gentan pèdi tout rèv yo avan menm yo fin grandi. Poutan, se yo k ap vin chita sou ban listwa demen, men kisa nou kite pou yo? Fondation Ducos-Méran, Fondum, ap plede kòz timoun ki pi frajil yo. Nou leve vwa nou pou timoun ki nan lari yo, timoun ki pèdi fanmi yo, timoun ki viktim abi ak vyolans. Chak grenn timoun nou sove, se yon limyè nou limen nan fènwa Ayiti a. Men, batay sa a pa pou nou sèlman. Li pou ou tou. Si ou kwè nan espwa, si ou kwè nan lanmou, si ou vle wè yon Ayiti chanje, mete men ak nou. Yon ti jès ka bay lavi, yon ti sipò ka chanje tout yon desten. Vizite nou kounye a sou www.myfondum.com. Fè yon don sou Zelle 757 706 09 96. Sove lavi timoun yo, se yon konbit nou tout. Yon reyon lespwa deklare tout timoun.